Malgre sant li konn kite nan bouch moun oubyen l kite nan men moun, enben l toujou rete endispansab nan lavi chak grenn moun zanmi m. Nou pap pale w de lòt bagay, n ap pale w de lay. Ebyen bonjou bonswa zanmi m, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa, pa bliye sa se chanèl pa w la Rolben Césir, abòne pou w kapab resevwa tout videyo nou yo. Anpil moun rekonèt lay nan zafè kizin men yo inyore enpòtans li nan zafè sante. Ebyen zanmi m jodi a la nou pral pale w de enpòtans lay, kòman pou w konsome l e ki efè segondè li koze lè w konsome li twòp. Deja m ap di nou ke lay la vrèman bon pou sante, li rich an vitamin C, B1 e B6. Ou kapab konsome l ni kri, ni bouyi, men sof lè ou fri l, paske lè w fri l lan, li pap bon pou sante w. Ebyen ok, ki byenfè li genyen li menm? Yo di w ke lay la li menm li rich an antioksidan, source de composés sulfurés, favorise la santé cardiovasculaire, pwopriyete anti-kansè, rich an gou e pov an kalori. Daprè kèlke chèchè, yo di lè w konsome lay chak jou, li redwi 67 pousan nan risk pou genyen kansè. Li menm ede w lite kont dyabèt e twoub kadyak. Ebyen zanmi m ann sispann pale, vin pase a laksyon, vini m di w kijan w kapab pran lay la. Avan tou yo di w ke l'ail est puissant anti-infectieux, il a aussi des vertus anti-inflammatoires et anesthésiantes, écraser 1 à 2 gousses d'ail pour faire une pâte et appliquer celle-ci sur la dent douloureuse pendant 3 à 5 minutes. Sa li menm se pou dan fè mal, w ap pran 1 a 2 grenn lay pou w rache l tikal pa tikal pou w moulen anba dan w. Si ou ta wè lay la pike tou, ou pa ta vle moulen l anba dan w, ou pa kapab oubyen ou pa ta renmen sant lan konsa, W ap pran lay la, w ap rache l tikal pa tikal, w ap pije l, w ap pran ji an, w ap mete l sou kote dan ap fè w mal la. Nan zafè dijesyon e lite kont gaz, lay la ankò zanmi m se yon papa li ye ladan l. Le maten lè w leve annik pran 2 a 3 grenn lay, rache yo tikal pa tikal, annik pran dlo vale l zanmi m. Afè ou gen konbyen tan ou pa ka poupou, lè w resi poupou se moun ou tou fè bagay lan. Afè fè gaz santi an zanmi m, lè w pran 2 a 3 grenn lay chak maten, li tou netwaye anndan w, pa gen bagay konsa pyès. Twazyèm bagay ankò zanmi m, ou konn tande nan afè desann tansyon yo konn pale w de fèy zanmann, ebyen zanmi m lay la li menm li se wa. Yo di w ke l'ail est le remède naturel anti-hypertension le plus connu du monde. Ebyen zanmi m si w ta gen yon pwoblèm tansyon annik pran 3 a 4 grenn lay pa jou zanmi m l ap kalme tansyon an nòmalman pou ou. Epi atansyon, si w konnen w ta gen tansyon ba epi tou w ap plede konsome lay chak jou, la li pral vin koze yon lòt pwoblèm ankò. Se sa k fè, menm bagay la k bon pou ou an, si ou pa konn ki jan w ap pran l, li kapab geri maladi ou bezwen trete an, epitou li koze yon lòt pwoblèm lakay ou ankò. Katriyèm bagay zanmi m, vini ba w yon resèt ki vrèman senp e ki trè bon pou sante w, ou kapab fè lakay ou ansanm avèk lay. W ap pran pen bagèt lan oubyen pen long lan, w ap rache l moso pa moso avèk yon kouto a dan. Aprè w ap pran pen w ap mete l fè 2 a 3 minit nan fou. Depi w konnen fou an vrèman cho, depi avan w te gentan limen l, ou mèt kite l fè 2 minit sèlman l ap bon. Aprè w ap pran pen w ap retire l nan fou an, w ap wè y ap vin ba w bèl ti koulè epitou y ap yon ti jan sèk. Aprè w ap pran lay lan w ap dekale l, w ap pran lay lan w ap pase l sou chak moso pen yo, lè w fin pase l kounye a w ap pran lwil doliv, w ap pran lwil doliv lan ou vide ti gout sou chak moso pen sa yo. Zanmi m, ou pa bezwen pè zanmi m, bagay sa li vrèman bon pou sante w e li vrèman gou. Se mwen k di w sa, al eseye fè l epitou aprè vin di m kòman w te wè l nan yon kòmantè. Ebyen zanmi m kounye a vini m di w ki efè lay la fè sou w lè w konsome l twòp oubyen lè w mal konsome l. Si w ta konsome lay la an kantite, l ap vin fè bouch ou cho, l ap brile w. E anplis l ap kite sant lan nan bouch ou tou. Aprè li kapab koz ou gen tèt fè mal. Li ka ba ou vomisman, e jan m te di nou an, si ou pa t gen tansyon wo w al plede konsome lay la li pral vin bese tansyon, ou kapab wè li fè w toujou fatige. Poukisa ankò ou konnen ke lay la bon? Ki lòt remèd ankò ou kapab fè ansanm avèk lay? Ebyen zanmi m vin di m nan yon kòmantè. Pa bliye videyo sa, si w renmen l pataje l epi abone ansanm avèk chanèl la pou w kapab resevwa plis videyo. Mèsi, rete konekte nan yon lòt videyo.